La famille internaute, bagay yo vire yon lòt faz. N ap di w bonjou, bonswa nan kèlkeswa depatman, kontinan ou ye sou latè. N ap raple w nan moman an, enfòmasyon sa li se pou ou sou Info News toupatou medam e mesye. N ap di w aprè Kenyan yo menm yo te deside desann sou sòl la yon lòt fwa ankò. N ap raple w ke maten an la Kenyan yo, yo menm yo akonpanye SWAT, yo pran lari nan moman n ap pale a la medam e mesye. Anpil moun ap kouri e bagay yo menm yo chanje faz. Bagay yo myèl, yo pa piti nan kapital la Pòtoprens. N ap di w Kenyan yo ta sanble nan moman sa la, nèg yo pa vin pou lapè. N ap di w gade kòman moun yo menm y ap pran rak, y ap pete kouri medam e mesye. Nou menm ki se medya, n ap di w fanatik Info News toupatou k ap sipòte travay la de prè e de lwen. N ap di w pa ale, rete avèk nou, jis branche pou konprann kòman peyi a li menm l ap dewoule nan moman. N ap di w bagay yo pa piti nan kapital la sila ki se Pòtoprens. N ap di w Kenyan yo, nèg sa yo te desann an foul e an pa pakèt, pa t janm gen moun ki te konnen kisa yo te vin fè, men n ap raple w ke nou poko janm konnen si se travay la, si se peyi a nèg yo vin netwaye, si se peyi a nèg yo menm yo vin clean nan moman la n ap pale w la la, nan kapital lan la, bagay yo yo menm yo chanje faz. De prè e de lwen, n ap swiv nou la, n ap pote enfòmasyon yo ba w kèlkeswa kote ou ye sou latè. N ap di w bagay yo chanje faz nan kapital Dayiti, medam e mesye. Kenyan yo menm, nou pa konnen kisa yo vle fè, n ap di w e n ap fè w wè kòman blende yo menm yo an foul e an pa pakèt nan lari a, moun yo ap kouri paske anpil bal ap tire nan moman, moun yo menm y ap prese, y ap fè tout kalite estrateji pou yo pa pran nan bal mawon, medam e mesye. N ap di w manman pitit an mare vant paske Kenyan yo menm nan moman la yo vini, yo pa vin pou lapè paske yo di fòk yo akonpli misyon yo vin fè a la nan moman, medam e mesye. Se jan l ye a la, se konsa n ap fè w viv li, n ap fè w swiv li nan moman, medam e mesye. Bagay yo menm yo anpil, yo anpil. N ap gade kòman moun yo menm y ap mande enfòmasyon, jis yo pa konnen kòman bagay yo menm y ap dewoule, y ap poze Kenyan kesyon. Nèg ki pale anglè ak moun ki pa pale anglè, piske genyen SWAT ki akonpanye yo, n ap di w ke SWAT yo menm ta sanble yo deside ban nou, yo deside bay kòman enfòmasyon yo ye nan moman la, medam e mesye, n ap di w bagay yo pa piti. Se tout enfòmasyon sa yo nou pote pou w sou Info News toupatou sou tèt chèz. Se konsa bagay yo ye la, n ap gade blende yo, n ap gade kòman moun yo ap kouri, lari a an bwòn, nenpòt 5 a 6 blende pran lari nan moman n ap pale a la. Kenyan yo menm yo deside mete pye yo atè yon ènyèm fwa. Ki fè nou di yon ènyèm fwa, nou pa konnen ki kantite fwa e konbyen fwa Kenyan yo menm yo deside pran lari. Nan moman n ap pale a la, medam e mesye, se konsa bagay yo menm y ap dewoule nan peyi sila e bagay yo menm yo anpil, yo anpil nan kapital Dayiti. Medam e mesye, manman pitit mare vant, n ap di w ke nou pa konnen ki kote sa ap rive, men jisteman Kenyan yo menm yo sou sòl la, nou pa konnen kisa yo vle fè, men nèg yo menm yo la. Nou pa ka di se pwoblèm yo vin bay, nou pa ka di se dezòd y ap fè. Men nan moman la nèg yo menm yo sou sòl la la, n ap gade bagay yo kòman yo ye, n ap gade cha yo, cha yo ranpli avèk nèg, cha yo plen nèg nan yo, medam e mesye. Se konsa bagay yo ye la maten an la, apremidi a la, sou Info News toupatou. Ou menm ki vle enfòmasyon, rete konekte nan klòch notifikasyon avèk nou pou pa rate anyen k ap pase nan peyi sila, medam e mesye. N ap di w se konsa bagay yo ye apremidi a la. Nou wè yè madi a nèg yo te desann nan gwo avyon yo, men se apremidi a la nèg yo, yo desann nan, se entèvansyon yo vin fè nan peyi sila, medam mesye. E n ap di w ke de jou an jou nou wè se plizyè kritè, plizyè chanjman ki vle fèt nan peyi a la, medam e mesye. Nou pa konnen egzakteman ki kote sa ap rive, men tou senpleman, Info News toupatou pote enfòmasyon ba ou a jan l ye a, medam e mesye. Se konsa nou menm nou ye, nou pa neglije pou nou pote enfòmasyon yo ale, paske depi pèp la bezwen enfòmasyon, yo bezwen konnen kisa k ap pase, Info News toujou la pou pote enfòmasyon jan l ye a sou de ti chèz pou l vin soutni pèp la, pou l pa kite l nan soufrans, medam mesye. E bagay yo menm yo anpil, yo konplike nan moman n ap pale a la, medam mesye. Se konsa bagay yo leve apremidi an la. Nèg yo te pran avyon yè, yo te debake. Men apremidi a la nou vin gade kòman entèvansyon yo ye. Se konsa bagay yo menm y ap dewoule nan peyi sila, nan kapital lan, ki se Pòtoprens. N ap di yo apremidi an la, medam, mesye, bagay yo anpil. Kenyan yo la, yo la fè entèvansyon yo, jis pou konnen kòman sa kapab fini, ki detèminasyon y ap jwenn, ki rezilta final yo kapab jwenn, ki solisyon yo kapab jwenn pou peyi sila. Se konsa bagay yo menm y ap dewoule la, apremidi a la sou Info News, toupatou nan kapital peyi an ki se Pòtoprens. Mezanmi, bagay yo, yo chanje, yo anpil sou Info News toupatou. Manman pitit, mare vant, swiv avèk nou sou Info News toupatou pou pa rate anyen k ap pase nan kapital la ki se Pòtoprens. Bagay yo menm, yo anpil, medam, mesye. Lari a okipe avèk cha blende, gade kòman yo rete, yo sou ran. Cha yo menm, nou pa konnen konbyen nèg ki anndan yo, men nou te deja konnen nèg yo te vini an foul e an pa pakèt avèk avyon yo la. N ap di w ke lari a li menm li an brann. Lari Pòtoprens okipe nan moman an, medam, mesye, kapital la. Nèg yo te desann yè madi a, ki te 16 jiyè 2024 lan, nan ayewopò Toussaint Louverture. Men jodi a ki se mèkredi, nèg yo vini an foul e an pa pakèt, yo desann avèk cha blende yo, medam, mesye. N ap di w lari a okipe nan moman, okipe, vrèman okipe. E ou menm k ap swiv nou, n ap di w se konsa bagay yo ye sou Info News toupatou. E rete branche avèk nou pou pa rate anyen. Jis poze kesyon, kite kòmantè pou poze kesyon, pou di nou kisa ou panse e de kisa ou vle pale, kisa k moute nan memwa w, e kisa ou menm ou ta renmen Kenyan yo menm yo vin fè sou sòl la la. Nou pa ta renmen se sèl flannen pou nèg yo vin flannen sou sòl la, men pou yo pote enfòmasyon, pou yo pote solisyon k ap ede pèp la avanse, pou yo pote solisyon k ap bon pou peyi a, medam e mesye, jis pou peyi a kapab rale yon souf, paske anpil tan, tout dènye moman yo la, n ap di w n ap mal pase, nou pa bezwen di w sa e ou wè sa deja. Nou menm ki se pèp ayisyen, n ap mal pase, n ap sibi yon trajedi, nou pa konnen ki kote sa ap rive. Men apremidi a la, medam, mesye, n ap di w ke Kenyan yo menm, yo vini avèk yon lòt tantasyon, yo vini avèk yon lòt ide, yo pran cha blende yo, yo pran lari a an foul e an pa pakèt. Se konsa bagay yo ye, mezanmi, n ap rete la apremidi a avèk videyo a, jis rete konekte avèk nou pou pa rate anyen k ap pase sou Info News toupatou, medam e mesye. N ap di w Info News p ap lage w, Info News toujou la avè w. Aktyalite pa w la, moun ki toujou pote enfòmasyon jan l ye a ba ou a sou de ti chèz, medam e mesye. Info News toupatou renmen nou, jis rete konekte avèk nou pou nou konnen.